En amour plus qu'en toute chose, la confiance et la fidélité sont celles qui comptent. Et si l'avarice vous fait perdre un grand ami, sachez pour tout cela, vous recevrez un choc. Un choc noir. Le choc noir. Un film de Bossou Jean Constant. Si l te ansent, sa w t ap fè? Ah, li t ap fè pitit la, men. Sou kisa w rele m nan? Sou kisa? Gen bagay sa? Ah! Oh! Johan, sa w fè m konsa? Sa w wè a e sa m fè w wi. Wè si e pat la ka monte, m te ka vide w atè la. L ap fè pitit, e pa vre? Mèsi papa Bondye ou sove pitit ou jan w konnen e jan w kapab. Men si se pa Wilio m tap mouri bò mizè. Si gon sèl granmoun ki renmen w sou latè beni, aprè Bondye, se mwen menm. Sa w wè sa m pa sou anyen non m blanch. Non! Se pa libète w bezwen? Men, men libète. Tanpri, pa fè sa! Hey! Ban m kay mwen! Ban m kay mwen! E pa mwen w ap rele konsa? Konbyen fwa m di w depi w vin la, se mesye Wilio pou w di. Fi sa, oh oh, kote w jwenn a fi sa? Enben lage non. Kounye a pou kèk bagay moun li jwenn atè wi. Toujou reve. Yon ti bagay jòn nan bò asyèt mwen. Antouka m gen afè m mwen fè lakay mwen, m ale mwen tande. Si toutfwa w bezwen vin pi blanch ke jan w ye a, avè m. Kè, sa w wè yo ba yo nan bòlèt la la menm? Nan bòlèt la, m kwè se akrèk, anbisyon, pa ka tann. Vouzan menm, yo mande nèg la yon boul bòlèt l ap bay. Ou konn se bon! Manje lajan ta sou Pòtoprens epi yay. Le Choc Noir, un film à voir.